Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm malgre tou. Jodi a, mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, mwen vini montre nou kòman mwen prepare omlèt sandwich. Avan m kòmanse videyo a, mwen remèsye chak moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki kòmante, ki pataje. M di nou gran mèsi pou sa, m renmen nou anpil. Ann pase nan videyo a. Genyen pwelon, mwen genyen kiyè, ok. Mwen kouvri yo paske m gentan pwòpte yo deja, ok. Epi la mwen gen yon bòl la, yon fouchèt pou m kapab kase ze, mwen genyen krèm lèt, mwen genyen fwomaj, mwen genyen ze, mwen genyen bè, mwen genyen magi, sèl, pwav, epi poud zonyon. Ok, epi la mwen genyen pen, ann kontinye. Ok, mwen pap itilize tout ze, m ap itilize yon ze. Ok, ze m nan te gentan lave. Ok, kounye a mwen kase l. Ok, lè m fin kase ze an, mwen etire jèm ze an. Ok, depi se avèk fouchèt, w ap etire l byen fasil. Ok, la mwen etire jèm nan. Lè m fin etire jèm ze a, m ap mete krèm lèt. Ok, m ap mete krèm lèt. Ok. Lè m fin mete krèm lèt la, m ap mete tout pwav, magi, sèl, tout bagay. Ok, mwen pa mete anpil sèl paske nou konnen ze se yon bagay ki vrèman pè sèl. Ok. M mete yon ti kal de chak. Ok. Kounye a la, kisa m ap fè? M ap bat ze m nan. Kounye a, pandan m ap bat ze m nan, sa ap cho, ok? M te di nou deja, mwen rense l, mwen te kouvri l, ok? Kounye a, m ap kite l cho, epi m ap kontinye bat ze a. Pandan m te kòmanse bat li, kounye a m ap mete yon ti kal sitwon, ok? M p ap mete anpil kòmsi lè m ap fè ze a san krèm lèt, san anyen, ok? Mete yon ti kal sitwon tou piti. Kounye a m ap kontinye bat li. Ok, m kontinye bat li. Ok, kounye a la ou ka remake ze m nan fin byen bat. Kounye a m ap ajoute bè an. Ok, m ap ajoute bè an. Ok, kounye a pandan bè m nan fin fonn, kisa m ap fè? Ok, bè an fin fonn, nou kapab gade la, li fin fonn. Kounye a m ap ajoute ze a. Kounye a la, ou kapab remake, ze m nan ap bouyi. Si toutfwa ou mete gan, ou kapab fè l avèk men w. Kòm mwen pa mete gan, m ap fè l avèk yon fouchèt, ok? M pran pen an, mete l nan ze a, ok? Mwen vire l, ok? M pran lòt la ankò, m fè menm bagay lan, ok? Sa yon ti jan piti, ok? Kounye a la, m fè menm bagay la pou li, mwen vire l, ok? Waw, li santi bon. Ok, mes amours, lè m fin vire l la, ok, m ap kouvri l. Vrèman santi bon. M ap kouvri l epi m ap desann dife a. Ok. Kounye a la, m remake li fin sèch. Kounye a, pou pi fasil, m ap tou vire l nan lòt sa. Ok. La, mwen vire l. Ok. Jan w ap gade la, mwen vire l. Lè m fin vire l, m ap pran pwent sa a, m mete l sou sa. Ok. M pran lòt pwent sa, m mete l sou sa. Epi m ap pran pwent sa ankò, mwen mete l sou sa. Ok? Sa vle di la kounya se lòt bò pen an k ap seche, ok? Lòt bò pen an k ap seche. Kounya, kisa m ap fè? M ap mete janbon m nan. Ok? M ap mete janbon m nan. Ou menm si toutfwa ou manje mayonèz, ketchup, ou kapab ajoute. Mwen menm m pa manje tout bagay sa yo, ok? Kounya m ap ajoute fwomaj. Ok? M pase l nan lòt bò ki pa genyen tifi sa. Kounya la kisa m ap fè? M ap pran lòt bò pen sa, ok? M ap vire l sou sa. Ok mes amours? Kounya m ap kite l seche toujou. Ok, m ap kouvri pou yon ti tan. Ok mes amours, kounya m dekouvri l, kounya m ap vire lòt bò sa pou l kapab pran koulè. Ok? Mwen vire l. Ok, nou kapab wè jan l sòti vrèman bèl. Ok. Kounya m ap kouvri l toujou pou m kapab kite l sèch pou l sòti. Ok mes amours, la ankò mwen revire l pou kapab remake sandwich mwen an fin bon. Hey, jan ap gade la, sa se rezilta omlèt sandwich mwen an, ok? Men kòman li sòti. Li tèlman santi bon, nou konnen li gen krèm lèt, li genyen fwomaj. Ah, wow. M p ap ba w manti, se yon bagay grav. Jan li santi bon, li gou. Waw, waw, waw. Se konsa ke li sòti, mes amours. Ok, se te ti videyo sa mwen te pote pou nou. Si nou te renmen videyo a, pa bliye bay yon like, kòmante, di sa w panse, pataje. N ap wè nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Ok, bye.